bloke nèt nan ministè enteryè ni polisye. Men gen yon papye m pa t ka bay. Se papye Buenaconducta, paske depi paspò w fini, Interpol pa resevwa w, pa rekonèt ou. Yo pa konnen okenn idantifikasyon sou ou, pa ka fè papye Buenaconducta. Mwen menm, m ale nan ministè enteryè, jodi a 8. Yo di m nan fen mwa a, ale migrasyon. Gen yon seri de moun yo voye dirèk La Punta, gen moun yo voye nan migrasyon Lafèt. M di yo kisa m pral fè Lafèt? Yo di m mesye, anvan mwa a fini, nan fen mwa a, ale Lafèt. M di pa gen pwoblèm. Pa gen chèf, se leta, se lajistis. Li ka deside jan. Men nou menm, daprè relasyon nou, daprè kontak nou, m konnen moun yo voye La Punta yo, yo ba yo cédula, aprè sa yo ba yo yon papye pou yo voye yo al pran rezidans. Se konsa m konnen. Pa gen moun la konsa? Wi, gen moun konsa. Pa gen moun konsa la? Gen moun mwen wè sa deja. Si pa gen moun la konsa ki resevwa leta, non. Men moun ki al la, yo voye dirèkteman migrasyon, yo ta renmen, si ou pa konnen poukisa yo voye yo migrasyon. Yon kesyon m poze, a la fen lè w fini, wi, ou fini avèk yon mesaj pou pèp la. Fini avè l, fini avè l, fini avè l. Egzakteman. Dezyèmman, pwoblèm ki egziste, se pou nou di moun yo ki te kòmanse bay papye, ki pa fin bay papye, ki mwayen pou yo fè pou yo bay papye a, paske pa ki chemen pou yo bay yo, paske kounye a ministè enteryè pa resevwa yo. Donk sa k pi bon se pou nou defini politik la byen, pou nou di moun ki te enskri yo nan plan an, ki te resevwa viza 2 zan an, kounye a yo konnen ki bagay pou yo fè. Entonse lè w fin fè papye a, ki jan pou yo remèt li? Paske yo menm an pèsonn kounye a yo pa ka remèt li, ebyen se pou nou kanalize yo pou yo konnen ki jan pou yo remèt li. Atake. Mesaj pou pèp la. M bay mesaj la, m bay mesaj la. Paske yo gen twòp nan men. Sa m di yo. Ou wè sa m pa ba w byen? Pwoblèm nou wè mesye imigrasyon ap fè sa la ki mete men sou Ayisyen. Mwen menm se yon nèg k ap travay pou Lespri, m ap bay manti nan leta. Se Ayisyen ki fè l. Paske m ap sonje lè n ap antre nan mwa dawou, apre plan an pral fini an, nou te gen bwochi nou te nan lage nan bagay la, di imigrasyon pral soti nan mwa dawou. Nou menm se yon temwayaj pou di imigrasyon ki soti nan mwa dawou rive ata nan mwa septanm, oktob, se yon imigrasyon ki te edike l te. Men Ayisyen yo te sendike l. Premye kote yo te sendike, yo te sendike l nan San Miguel, sou zòn Malo Wayal. Depi 25 Ayisyen k ap travay nan konstriksyon Malo Wayal, li pran Ayisyen Sabala, y ap pase, fè sa ki wè pou kamyon la, fè sa yo kwa, men fè sa y lanse. Pandan y lanse tanbou konstriksyon la, y tonbe sou wòch, pye pete la, pye pete la. Tout 25 nèg yo t ap travay, lè yo reponn bout kamyon te anba kout wòch, zam afe, yo di se imigrasyon k kase pye. Depi lè sa, yo gate endikasyon an paske se yon lèt kourye. Depi lè sa yo gate endikasyon an. Inkluso, bout kamyonèt, te gen yon bout kamyonèt pou chak enspektè imigrasyon ki konn jwenn ansanm avè m pou gen papye. Mwen menm se temwen paske m te fè 5 jou ansanm avèk yo nan lari a, m t ap ba yo kout kòm obsèvatwa lè. Apre sa, la nan 9 la. Li gon eleman anwo pon an, nan 9 la. La avèk yon enspektè imigrasyon kòmanse woule, yo desann atè a. Tande byen, paske de menm pou li, yon polis nasyonal ap monte nan direksyon sid la, e enspektè imigrasyon ap monte nan direksyon sid. Kounye a la, lè misye fè sa, li gade, li voye tèt li anba, li wè li pa ka woule. Li voye tèt li bò isi, li wè li pa ka woule, kounye a li parèt, li kenbe misye nan lè sa pa konsa li desann. Paske sa k fè sa, li wè polis la konsa bò kote pa l, li wè nèg la pa gen anyen anba, li di ok, woule. Aprè sa k pa gen zam nan, li retounen misye dèyè. Ou wè sa k fè di la? Sa vin pèmèt ke nèg yo vin di bon, monchè direktè, si w pa ban nou nèg ki gen gwo fòs la ki ka kraze bouda Ayisyen pou mwen, sa p ap ka fèt. N ap sètoblije kite lari a pito. E pou la ki te tèlman bon, yo te konn pran moun nan, paske fò nou sonje lè fòs sa nou te pa pou konn mezanmi. Prezidan, pou ka la fè sa, li parèt, pa, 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 foul la kontan. Idantifye sa yo. Idantifye yo. Li te bon mesye, se pou gate. Alò kounye la nou pa pran. Paske nou menm se goumen n ap goumen. Nou pral bat lè li retounen bon ankò, pou l kontinye bon. Ok. Si w poko fè l bon, si nou poko fè l bon, wè sa nou genyen pou nou kapab. Sou pwoblèm depoze dokiman yo sa. Nèg yo se yon kout je, yon kout frèt yo te ban nou, men nou te pran l. Nou sot bay klou baton depi kay. Paske twòp vrè bandi dèyè legliz yo. Bon, ou wè kounye la, si n ap fè yon kontwòl, paske yon nèg te di sa, gen yon nèg ki rive pou aje mwen. M te di si m pral mande charite, m pa pral mande charite pou moun ki pa ka manje, men m p ap mande charite pou moun ki ka manje. M te di si m pral mande charite, m p ap mande charite pou moun ki ka manje, men m p ap pou moun ki pa ka manje, men m p ap mande pou moun ki pa ka manje. W ap jwenn twòp pastè la ki pa depoze dokiman, m pa ta sou fidèl. W ap jwenn twòp pastè ki pa t sou depoze dokiman, atò m pa ta sou fidèl. Ah, sou la. Sa nou vle di la? Paske twòp pastè a te di yo gen moun ki depoze ak moun ki pa depoze yo bay. I gen plis istwa toujou. Pa egzanp, dokiman ou wè Dominiken te chode a, pou ki rezon fè te chode sou mwen? Se fo notis sa yo ye. A 2 zè di maten, m la pral fèmen mwen menm yon machin ayisyen k ap soti San Juan k ap sot Èst. Pa vre? Gen yon kout telefòn ki fèt di Michel Martelly bay kay nan peyi Dayiti pou tout Ayisyen y ap voye ale. Yon kout telefòn wi. Ayisyen yo fè sa pou malere, yo di bon m pral pran kay Ayiti lè m fini m a retounen ak Christian paske m te konn ale kote sa. Yo desann Ayiti. E poutan, yo te mande Michel Martelly si yo voye Ayisyen yo ki pa enskri nan plan ba ou, ki swa pa yo ki di non men kay la, pou yo alonje yo la fini pou yo al lakay yo. Enben yo te di e kay yo ta pral bay. Kounye a, lè akizasyon Michel Martelly t ap bay kay la, paske lè Ayisyen soti avèk dosye a nan men l. E depi blan fè sa, li fèmen po. Depi w fè sa, w pran tout fwontyè a se jounalis. Y ap tann. Depi yo wè Ayisyen fè sa, li pa gen po, yo pa bezwen konn kote w soti. Yo mete mikwo nan bouch ou pou bay. Paske jounalis la, e blag l ap chache. Enben, gen nan yo ki kòmanse akize peyi a. Kounye a la, lè konsèy la chita, mwen menm se youn nan yo ki te ba yo konsèy, m te di mesye m ap di nou. Ayisyen an se senk yo marye, senk yo marye. Si senk Ayisyen rete nan yon kay, li gade, li wè yonn nan yo leve l al nan sa yo ba yon kay. Lòt kat yo ap rete chita chita nan kay yo p ap fon pa. Y ap tann, y ap espwa y ap ba yo kay. Dezesperasyon sa ki genyen, premyeman. Bagay la t ap tèlman bèl, nou sonje te gen machin disponib pou si Ayisyen te vle deside li menm li te vle fè yon tou nan peyi, paske l ap enskri nan plan, paske li ta prale. Men se dezesperasyon avèk mank enfòmasyon ki fè w wè tout bagay sa yo vin chanje. Alò, si nou ta vin wè se menm jan, wè la.